Non pa mwen se Kathleen Jean Georges e non mwen nan seri a se Gaëlle. Ou menm avèk Owens, nou se de moun mwen gen kèk ti enfòmasyon. Si m mande w prezante w, se pou piblik la. Alò, se pou prevni w, kesyon yo ka diferan de lòt aktè yo. Kijan pwojè sa ne e se yon ide de kiyès? Ide seri a, se te Owens. Anfèt, se te epòk konfinman. Ou konnen tout moun te fè nenpòt konbyen mwa anndan kay, nou pa t gen, anfen, nou te kòmanse anniye nou. Mwen filme Owens, anfen, an gwo, se te kòmsi yon kamera kache ke mwen filme Owens k ap pale ansanm avèk yon fanm nan telefòn. Epi, m voye videyo a bay fanmi, zanmi. Bon, epi, tout moun panse se vre. Rele m, rele Owens, tout bagay. E se depi lò, m di, se la sa kòmanse. Kijan wòl ou a te atribiye w antanke lidè gwoup la, ke m panse w te ka chwazi nenpòt ki wòl? Bon, an reyalite, m pa t ka chwazi nenpòt ki wòl non. Paske wòl yo atribiye an fonksyon de sa yo bezwen an. E se Owens ki atribiye wòl. E deja, wòl de baz mwen, se pa t pou m te jwe Gaëlle. M te gen pou m te jwe yon lòt wòl. Men sof ke wòl ke m te gen pou m te jwe an, li pa t dwe kòmanse dè l debi. Tandi ke wòl Gaëlle la, lè ke nou ta pral kòmanse, nou te bezwen yon moun ki pou te jwe l. Kijan ou menm avèk Owens te jwenn lòt aktè sa yo? Se zanmi nou? Se moun nou te konnen deja? Esplike m chwa sa. Alò, gen zanmi ladan l, gen fanmi ladan l osi. E tou kòm gen moun ki ladan l osi ke mwen menm mwen pa t rekonèt avan. Men pou m di w byen, apre sa osi, gen moun osi ke mwen menm mwen te prezante, ki se te zanmi m, ke m te prezante l osi. Ki reyaksyon ou atann apre ke nou fin soti seri an? Waw! Gad yon bèl seri! Sa sa m atann. Gen yon tounaj patikilyè ki make w e poukisa? E wi, gen youn, an plen fredi, avèk bebe 22 jou, sou mwen, pòt bebe fè tout jounen an ap tounen konsa. Èske w pa konn enfliyanse yon desizyon Owens deja pran pa rapò a gwoup pa w, menm si l ta meyè chwa? Deja, si se meyè chwa ke li pran, m pa wè ki enterè pou m ta eseye fè li chanje ide. Men, an menm tan, non, m pa ka enfliyanse sou li. Se misye tèti bokou. Men, si se jis yon chwa konsa, wi, si m ta di m pa janm enfliyanse, se pi gwo manti m te ka bay tèt. Se te yon gwo plezi pou mwen pou m fè ti pale sa avè w, ensi ke tout ekip la. M ap swete w bòn chans e m gen yon dènye kesyon pou w. Kilè seri ap disponib sou rezo yo e pwofite bay adrès sit l ap disponib yo. Mèsi a ou menm osi. M te byen kontan osi pataje ti moman sa avè w. E pou m di w byen, seri a poko gen yon dat presi ke l ap disponib. Men, dan pa lontan, ane sa, sûrement. Donk, sûrement, sûrement ane sa, donk dan pa lontan, men. Epi pou nou jwenn yo, deja se prensipal la, se YouTube. N ap jwenn li sou Owens Legacy. N ap jwenn li osi sou Facebook, parèy, Owens Legacy. E n ap jwenn li sou TikTok, Owens Legacy Prod. Se te yon ekselan plezi pou mwen pou m fè yon ti pale avè w, ansi tout ekip la. À la prochaine!